E tout bagay bon pou pale men. Èske nou reyalize anpil fwa kijan nou menm gason nou gache vi yon fanm? Nan ki sans nou gache vi fanm nan? Jis paske fanm nan te aksepte pase yon moman avè w, ouvri janm li ba ou, oubyen l te mennaj ou kèlke pa, nou trip. Afòs ke w pa ka kenbe sa an sekrè, ou oblije ap rakonte tout moun ke a fanm sa m te sesi, m te sela, m te lòt bò, epi donk sa pral gache vi fanm nan, nan ki sans li pral gache vi l? Donk, ann imajine fanm sa li menm li vin rive yon moman, li vin rive yon moman li jwenn yon moun kòmsi ki renmen l, ki vle fè vi ansanm avè l. Men afòs ke ou te gentan rakonte tenten sou fanm sa ki vin koz moun sa li menm li ralanti. Wè sa m di w, menm si l te renmen fanm nan pou l mouri, li te vle kòmsi fè vi l avèk fanm nan. Donk, afòs ke ou menm ou gentan rakonte vye bagay sou li. Ki vye bagay ou rakonte? Se pa paske ou pase yon moman a fanm nan non ki vye bagay. Men lè w ap rakonte l pou montre w gason, pou montre w jèn jan, ou tèlman met sèl nan bagay lan, ou tèlman kòmsi w ap rakonte blòdò, jan w trip a fanm sa, ou toujou ap rakonte a fanm sa, e ou menm fè konnen ke fanm sa se yon vye fanm li ye poutèt sa, paske fanm nan te trip. Mesye, ann leve nivo an mesye. Se pa paske n te trip a yon fanm pou montre w se gason, pou montre w jèn jan, pou w al pede rakonte istwa. Kounye a, e lòt nèg aprè ki pral vin aprè w lan, ki bezwen fanm nan pou tout bon, fanm nan ou te jis bezwen yon moman pou trip, e lòt nèg ki bezwen fanm nan pou tout bon li menm? Hein? Kisa w pral mete nan zòrèy nèg la? M panse pandan m ap di sa la, gen nèg ki pral di konsa, ah wi, kèk fanm li renmen yon nèg te frape. Yo, se pa le cas mon frère. Men sof ke m vle pale avè nou. Mwen menm tou ladann, men mwen menm dèfwa m tante fè eksepsyon pami nou. Men mesye, ann evite sa, ann leve nivo an mesye. Ou pa oblije, ou pa oblije, men dèfwa, yon fanm aksepte twonpe mennaj li, twonpe mari l, li vin ba w yon moman, li vin ba w yon trip wi. Aprè yon tan, ou wè bagay lan ap pale, kiyès ki vin koz li pale? Ou menm. Poukisa? Paske w te rele yon patnè w, yon bon zanmi w, ou soufle l sa. Bon zanmi an gen yon lòt bon zanmi l rele l, li soufle sa, epi w sa w tande an, bagay fi an gaye nan lari, relasyon l kraze jis paske li te gen yon panchan pou ou, li aksepte devye, li aksepte twonpe mari l pou l vin pase yon ti tan avè w epi ou menm. Yo, mesye! Ann leve nivo an mesye.